menn, ki kote m ye la? Sanble m santi m yon ti jan toudi. Ay ka se manje m pa te manje apremidi a. E dam nan ki ta ban m levanjil la, ki kote l ye la? Oh. Sanble l disparèt. Ah, m ale. Se yon bagay m fè. Gade pitan. M gen men kote yon moun la, m ap voye w lakay sè mwen an. Sèlman chonje tout sa yo m te di w la. Lè w ap wè nan wout la, piga w kanpe pale ansanm ak okenn ti gason. Pou ke w chonje m toujou ap di w, se a de 25 ane pou w fè renmen pou ke ou pa manke anyen kounye a. Oh papa e alò 14 ane manman m te fè renmen. 14 ane? Wi. Kika se koze pye goch a gran papa li te pran. Men mwen menm se kote pye dwat mwen w ap pran. Se a laj de 25 ane pou w fè renmen, pou w marye a laj de 35 ane pou ke w pa manke anyen. Ok, Ou tande papa. kisa m di w? An men an nou leve pou ke lakay anyen an, m ap kote yon moun, m ap vin pran w an lòt moman. Ok. Sèlman sonje sa m di w a, laj de 25 ane. Kounye a m chita la, m ap pran ti tan dlo a la, m pa janm wè fanm nan non, depi lòt jou m te wè l. M pa wè l jodi a la non. M pa ofri nou chèz non, m pa konn si m ap chita, paske anba pye m gen yon ki pa konn sòti jan m pa konn. Ah non, m p ap chita non, pouki se ti pitit la m te vin kite kote w la, pouki m te vin fè yon misyon la, m pa ka rete chita. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ah men m pa rete non, se ti pitit la m te vin mennen ba w, m ap prale, m ap vin pran l pita. Ebyen dakò frè m, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ah men dakò, sèlman m pale w piga w fè dezòd, rete trankil, m ap vin chache w. Ok papa. Nou vin ak yon lòt chèz, n ap pou n antre. Nou p ap twò rete deyò a, n ap antre. Ok manman. Vin jwenn Jezi, paske nou wè nan ki eta nou ye, nan ki tan n ap viv. Depi yon moun gen Jezi, li gen lavi espirityèl. Men kowona vini la, moun ki gen Jezi yo, kowona pa ka pran yo. Paske se pitit Bondye, kowona pa ka antre sou yo. Tout moun ki pa gen Jezi, tout moun ap gen kowona, men sa ki gen Jezi, nan Sòm 91, li di konsa, pa gen pitit, pa gen maladi ki pou tonbe sou pitit Bondye yo. M genlè ap pran lari la wi, m ap kite ti pitit la lakay la, m gen kote moun pou ale la. P ap janm fini an. Bonswa sè. Bonswa sè. Èske w aksepte Kris deja? Non, m poko aksepte Kris non. M ta renmen w aksepte Kris, paske sa k anpil bagay nan lavi. Mwen poko ka aksepte Kris non. Aksepte l, ou pa wè nan ki tan n ap viv la, kowona ap tiye anpil moun. M poko kapab, m poko ka fè sa non. Ay zanmi, gon bagay ou manke, aksepte Kris la, w ap gen lavi ki p ap janm fini. Mwen poko konnen yon lòt fwa si m ka fè sa non, men pou le moman kounye a la m poko ka fè sa. Anben ok. M ta swete pou ta vin jwenn Jezi. Jezi se li ki gen tout bagay ki ka fè lavi w erez. Depi w swaf ou bwè dlo sa ou p ap janm swaf ankò. M swete pou ta aksepte Jezi. Ebyen dakò m ap gade sa m ka fè. Anben ok m t ap Jezi. Ebyen dakò. Di l ap ban nou lavi ki p ap janm fini an. Jezi di konsa nan pawòl li, se pou nou aksepte l, pou nou ka viv pou li, paske se sèl se li te kreye nou sou latè. Di pou nou gen lavi ki p ap janm vin fini an. Gade, gade nan ki eta nou ye. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi, n a gen lavi ki p ap janm fini an. Bonswa. Bonswa. Èske w aksepte Kris la deja? Non, m poko fè sa non, m poko fè sa. M ta renmen w aksepte l paske Bondye di nan pawòl li, tout moun ki aksepte l k ap gen lavi ki p ap janm fini. M pa bezwen levanjil la non. Zanmi m aksepte l non, bèl timoun tankou m ta renmen gen Kris. On moun chita m ap tann la, m pa bezwen levanjil ou a, mèt ale. Se Bondye ki kreye w. Al chèche moun ki kreye w. W a tande nan Jan 3 vèsè 16, Car Dieu m'a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit, oui, en périsse, mais qu'il ait la vie éternelle. Se chak jou m tande bagay sa wi madam. Madam banm 2 mèt distans tande paske kowonaviris la. Moun tankou w pa ka gen kowona. Moun ki nan Kris pa janm gen kowona. Maladi sa pap janm tonbe sou nou. Mwen ta renmen pou ta aksepte. Non, nou pa ka gen kowona. Nou menm ki genyen pi plis. Anben, yon dènye fwa m ta va ap pale ansanm avè w, si ke ou vle pou aksepte Kris, w ap ou k ap di m w ap aksepte l. Paske Kris ap fè anpil bagay nan lavi w. Mwen p ap janm bezwen Kris ou a. Ah, anben. Dènye jou w ap pral regrèt. M p ap janm regrèt. Ah ok, m ta swete sa. Paske Jezi ap rele w, ou di w pa konnen kiyès ki Jezi a. Chak jou nou di Jezi ap vini, li pa janm vini. Anben ret ak Jezi. M chita la m ap tann yon moun epi fi a rete la vin ban m levanjil, ban m levanjil, m pa konn si m vin bezwen levanjil li a. Epi tou, kowona tou deyò epi lè fini fi a vin kanpe tou pre m konsa, ou konn si l pa ban m kowona. Kòman w ye menm? Mwen byen sista, e ou menm kòman w ye? Mwen byen gras a Dye. Depi apre kowona sa, m pa janm tande w menm non, sa k pase menm? Ni mwen tou wi, paske m pa soti deyò. Epi m toujou chita la chak jou. M pa fè zèl isit la pase. Ou konnen ak bagay kowona sa, se andedan m plis kache. Sa m te rele w, m te di w m pral lakay. Sa m rankontre sou paj la. Apre sa, kòman nou ye menm? Ah, m pa gen bagay sa yo non, kowona deyò, m pa vle pran kowona, m pa bezwen maladi non, m pa bezwen. Se vre. Ah, m la pa sonje non kòman sa ye. E ou menm, kòman mennaj ou ye? Li byen, apèn li vini m pa pale avè l paske la lòtrejou li Ki yon kounye a, lòt semèn nou pral byen pase. Se sa. Pase lòt semèn nou pral byen pase, m pa bezwen bagay sa yo. M swete pa gen. M pa bezwen menm. M pa aprann mwen non, m pa bezwen bagay sa yo. Nèg sa yo twò fòkè nan lari a, m pa bezwen bagay sa yo ditou. Yo fòkè vre wi. M te konn yon kou konsa paske m te gen yon lòt, li te pwomèt mwen yon bann bagay, men se. Se konsa yo toujou ap pwomèt moun bagay epi aprè menm pou yo lage w nan lari a. Apre sa kòman karantèn nan te ye pou ou menm? Manje, benyen, bwè, tout bagay sa yo? Wi, tout bagay te anfòm. Ebyen mennaj ou pa vizite w ditou? Non. Enben ok, kòm ou di ou pa gen mennaj, m ap voye yon jou m ta prezante w. Paske m ta renmen prezante w. Kòm se ou m te vin wè, m te jwenn sipriz lakay ou, m pa t resevwa l byen. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ta renmen wè w. Bagay karantèn sa menm, m chita lakay menm, bagay m pa ka anndan non menm, mwen m sot deyò a menm, pou mwen si ke m wè nèg la menm nan toujou fanm, fanm menm, menm, yow menm, bagay sa misye tou non menm, mwen m gen pwoblèm fanm pa m tou mwen menm. Ah, m la wi menm, e ou menm? Ah wè, ou menm k ap chache wè la, mwen m chita andedan la, m pa fè anyen menm. Chache wè w menm, bagay sa pa bon non menm. Men se konsa mwen tou m pa fè anyen lakay la, m oblije ap fè jwèt nan katye a pou fon nèg la. Malgre moun gen anpil bagay pou fè, men fò moun fè yon ti bwèt, fè yon ti bwèt tou. Salut menm, paske bagay pa bon pou mwen menm, nèg ap mal pase, nèg pa gen anyen nan men menm. Se yon istwa ke menm. E pa yon istwa men yon evènman, men yon evènman. Ke menm, bagay menm, a mwen menm, si wè jan sa terib frè, malgre nou yon ti dam menm vrèman, pase menm m ap, patwon m gen lajan menm, bagay, apre m ap travay la gen lajan, menm yon ti dam menm, vrèman nwis menm, bagay, nou ye pou mare pou mare se ti dam nan menm. Rive menm, manman fanm nan kou dè mawon pou li menm. Monchè nan fason sa se ou menm ki gen tò, ou te pou di m sa anvan la kata non deja konnen m la se pou sa. Se pou m jere jan m. Si w te di m sa anvan w t ale, m t ap jere w pou m te voye w friz. Ou te pou di m sa. An men pa gen pwoblèm, m ap voye w friz pou w ka retounen lakay m ankò pou w konnen nou pa ka bèy nan. Kòm ou Paske se sa, kòm ou di w ap voye m friz, m pa konnen si yon moun di w ap voye friz mwen pa pa otèl la, sa se plizyè friz wi men. Ou di w ap friz mwen frè mwen m pa konn ki friz ou bezwen ki friz li ye, m pa bay men, etou m pa yon frijidè ankò m pa konn ba l ou non men. Mwen sa menm ye. Non monchè, se a de fwi jan w konnen yo mete bagay nan nevè pou yo fè glas la. Se jere m ap jere w pou m ka ba w rad, chemiz, bagay, pantalon pou w ka tounen an gran nèg lakay manman dam lan. Mwen m panse la kòb la t ap gentan kòmanse tonbe nan men m la, oubyen si l vle la, pou m ale, paske ba yo kwè fò m rive sou kò m la menm. M konnen kòb t ap gentan tonbe la depi lè w ap pale la. Non, se sèlman ban m jwe w konnen se nan bank m chache kòb sa pou ou, pou w ale friz mwen. Ki rimè sa? Si w wont tande sa, bon pou konnen yon nèg tankou m pa ka nan rimè, pa ka gen pwoblèm. Menm sou non Jezi yo fè bòz. Pa sou non moun ki gen lajan yo pa ka fè bòz. Paske yo di m avan w ap mache men gon levanjil men w avè yon koulin. Levanjil la ni pow li di konsa tonbe w tonbe men li pa de to manje. Monchè. Ah monchè, ou deja konnen moun sa yo toujou fè landjèz menm. Yo toujou se pa pouvwa ti levanjil la ki te jete m vre non. Ou konnen jou sa depi maten m t ap mache ap fè travay sou pou patwon an. Malgre m te gen koulin nan vre, ou konnen m toujou mache ake yon zam pou moun fou sa yo. Epi lè m rive kote men, ou konnen m te fèb, m poko te manje. Kounye a lè m voye koulin nan yon fèblès pran m, m tonbe menn. Sa nan men nou menm, gen yon fi ou vle goute menm. Kòman ou feblès ou tonbe a menm. An kounye a pou moun nan di w sèlman alelouya ou tonbe epi san ke li pa mare avè w la pou atè ou gen feblès la monchè menm. Pa vin di m bagay sa, m pa konn bagay sa monchè. Mwen mwen m fouti pou yo ban m levanjil la pou yo di m tonbe pou m tonbe paske yo gen Bondye m gen Bondye tou. Sa vle di kounye a jan m wè w ap pale ou fou, w ap pale la ou kwè nan moun sa yo tou k ap fè, k ap bay manti deyò a? Bay la bèw. An manti yo bay, an Jezi pa egziste gasonm. Manti monchè kote nèg sa ap way. Wè mwen menm, si ke wap travay avèm m ka poko levanjil men wap travay avèw frèm ou konnen mwen map mouri ou epi epi se epi fanm lan di w tonbe ou tonbe epi li pa reziste. Ou konnen fò sanm pa te la, m te fèb, m pat manje, nèg te grangou bagay. Imajine w yon jounen kasi san manje sa li pa fas. Gen nenpòt moun kap tonbe nan fason sa. Frè ou pa ta wè frèm yo baw levanjil ou pa pranl menm se ou ka pranl mwen menm frè mwen pap mouri pou moun non frèm paske ou mèt gen lajan la wi syèl la pa pou ou non aah wap konn joy frèm. Ah pokipe w zanmi m pokipe w mwen ansanm ake lajan m pa manke anyen ankò ansanm ak lajan m. Ou pa kòmanse met lajan sou mwen tou menm si ou vle pou m fè chemen an fò ou gen lajan menm paske chemen Jezi a plis ke lajan menm. Ou menm. Fò imajine w wè nèg sa yo rele Jezi a kòmanse bliye epi bon yon epi yo pa te janm ba w mwayen kòb bagay sa yo se bagay sa yo si nèg sa te gen pouvwa pi te ba w lajan èske w panse dam nan t ap kouri dèyè w en a si w te pa ansanm avè m li pa t ap kouri dèyè w. M konprann sa menm, men pa bliye e Jezi te pote kouwòn pikan an pou peche nou menm, san li te revèse pou nou. Men, si w wè ke m ap travay avè w menm, m konn tout bagay. Paske menm, lè w ap gade nan Matye 4, nan Matye 28 vèsè 28, li di konsa, tounen vin jwenn Jezi, vin resevwa batèm epi Jezi va padone peche w yo. Ou tande? Kounye a ou menm ki pa ki pa vin fè sa frè, ou ret ankò wi. Ah ah, m ap di w, m ap di w, m ap poze w yon kesyon. Li te pote yon kouwòn pikan pou nou. Ou, ou. Yo te wè lè li t ap pote l la. Se yon seri pawòl ki pa egziste. Moun yo vle plen tèt a moun avè l menm. Se kòb pou w chache nan moman sa a pou w ka gen dam, pou w ka alèz. Ou konnen m gen kèk bagay m may fè la, m ap prale, m ap jere w sou sa m te di w la wi nèg. Konte sou mwen ansanm avè m. Ou te gentan dwe jere m wi men ala Jezi non frè m. Kòm ou pa vle tande non nonm sa yo rele Jezi a, la Jezi la papa. Pito di m ale ansanm ak lajan m pito. Men Jezi sa, m pa pral vle li ankò men nan frè tout Jezi ka jere w. An ok. Ala alo frè m. An palan m bay misye yon vèsè la, vèsè a pa di sa, kòm li pa konn Jezi. M di Matye 28 vèsè 28 di tounen vin jwenn Jezi, pou resevwa batèm la padone peche nou an. Se pa vèsè a sa non. Yo Erickson, sa k gen la? Poze. Pa di sa menm, m gen yon enfòmasyon m ap mande w. Bon, yon gwo enfòmasyon, yon patnè rele Woodley, li mande. Ah, ok, m sonje nèg sa, misye se zanmi m. Ou pa pè. Ou pa konn ki kote m ka swa jwenn misye, paske misye. Ou ka vin ak misye. Misye renmen chita yon ti plas ki ba anba la, ou ka vin. Anba la, pi ba la. Enben, pa gen pwoblèm, nan wè sa m bay wè. Ok, nan wè. Ya. Anfòm. Alèz. Ou pa konnen depi ke m nan wè w la, m te vrèman renmen w. Konnen m t ap mesye kiyè k ap brase kalalou depi m te wè la m vrèman tonbe. Kisa? Sa m tande la? Ou tonbe pou mwen se chita m wè w chita. Non, m ka jis chita, e pa tonbe sa w panse a non. Sa di m wè w m vrèman renmen w anpil men m vrèman krezi, m vrèman tonbe pou ou. Depi jan m te wè w la, sanble ke se moun pa m nan Bondye voye pou mwen. Depi m te wè w la la, m te vrèman renmen w. Depi m te wè w ke chita la, ou wè m pa t ka ret la. Bon, lè m pa ret la, m vrèman krezi. Se vre? Wi. Sa w. E pa ti nèg sa ki te di li te jwenn w la, genlè li te gentan gen randevou ak ti fanm lan wi. Genlè ti fanm lan genlè gen lòt nèg. Kete! Mezanmi banm pran sanm poum pran. Banm pran sanm pou m al moutre zanmi m nan. Si w wè sa m di nou menm. Bon, pa gen danje ap fè gen menaj la, sa di n ap fè a nou di mwen ba w nèg ki jalou. Ay ki pati ki pa ka depati. Anben sa l ap depati a. Bon. Fanm sa son ti penmbèch li te ye. Oh! Genlè son penmbèch li ye wi. Fò m ale pou m al di zanmi m nan sa. Son ke m renmen w ke fò kay la debate kanmenm paske m renmen w m pa ka avèw. Non, m pap ka depati, m deja pati. Non, de tout fason, e pou kè m fè m plezi de ou menm. E de tout fason, m kwè ke kay la ka debate. Men si li pa debate pandan men fò li rive yon lè li ka debate kanmenm. M ap gade la, la tèt o pye, m wè ke se pa ou menm ki devan m nan, ou plis ke yon anj. Avèk plezi. Wi. Ebyen ki non pou mete pou ou? M pa konnen. Non, ou pa ka la, ou pa konn ki non. Pa gen pwoblèm, m ap mete bebe pou ou. Sa w? Pa gen pwoblèm, pa gen lòt non. Si m bon sou ti grenn sa a kanmenm, ti grenn sa se nan bak mwen li ye frè. Bon, tout fason frè fò m ale kanmenm menm. Yo frè, antre la menn. Ah la menn, depi talè a m chita m ap tann ou la m pa janm ka wè w menn, sa k ap pase? Nèg nan lari menn, nèg k ap brase lari a frè. Ah, ou konnen jodi a m vini la pou ka fin vann biyè fò m chita non pou nou ka pale. Ah, men ou di m te chita la a pou m ka vin ba w pawòl mwen. Kote telefòn nan? Se pawòl yo m vin pran la wi, ou mèt kòmanse. Ou wè tankou telefòn sa menn, ou wè lè w ap kenbe l, ou wè ou pa gen dwa kenbe l konsa. Konprann? Nan ki jan ou dwe kenbe telefòn ou konsa? A di sa ou kenbe l nan fas ou. Sa di ou pa gen dwa kenbe l konsa. Mwen yon nèg ki renmen bay moun bon konsèy. Ou wè lè w mete l nan zòrèy, ou pa mete l konsa non, konprann? Ou mete l konsa, anpi men w ap pale menn. Anpi w ap di sa pou w di, konprann? Ou pa di mete l konsa. Ah, shit man, je t'ai rencontré avè yon ti jan la frè, yon ti grenn frè. Yo menn, lè m di w ti grenn nan enterese m nan frè. Sa va sa, m gentan pran nimewo e tout bagay menn. Enben, frè. Ah men i byen bon, i byen bon, m ta kontan sa pou ou, men monchè w konnen nèg isi jalou anpi veye pou yo pa pran tèt ou menn nan dam a moun yo menn. Se pou ti manzè yo pran tèt mwen menn, yo byen pran tèt mwen menn. Lè m di m renmen ti fanm nan menn. Li menn, m te li bon pawòl men m pa t ka rete non. M ap voye, kòm m konn nimewo w, m ap voye pawòl yo sou WhatsApp ba ou. Ah men, dakò men, m ap ba w yon ti konsèy ou di pou yo. Ou dam sa si yo pran tèt ou mouri pa dous, frè, veye yo. Ebyen frè, sa pa gen pwoblèm, m ap veye kò m frè. M ap wè menm, pou wè m di w m ap voye ba ou. Mouri pa dous menn, si w kite w mouri pou yon dam konnya. Men lajan w pa gen pou antere m avè w, ok. Ak pase w la menm? Yo, ou pran kou wi menn. M pran kou, kòman sa di la m pran kou? Yo, ou wè m sot pran ti fanm w la sou plas la ak yon nèg la frè. Kisa?